grip deyò a move. Bon, move, papa. Ou menm e yon las ou gen, ou manje rès chat ou menm. Se yon las ou gen sou lestomak ou. Bon grip deyò a monchè. Bon, ribrik Stéphanie an, ribrik Stéphanie an moun ki pral pote l pou nou la, se kilti la, a 4 epeng boutik mezanmi, depi w bezwen abiye serye. Wi, a 4 epeng boutik. E men Stéphanie bay li non. Apre sa gen Paradis Studio de Beauté ki nan konplèks Ariza, depi w bezwen bèl, ou bezwen fè zong ou bèl, pèdiki, maniki, epi piki. Apre sa, gen Maurice Communication, depi w bezwen anbreye bouch ou bezwen pale byen. Oh, seminè Maurice la, mezanmi. Maurice! Maurice Communication. Rachel! Wi, apre sa, Les Secrets de la Publicité, se yon seminè de fòmasyon ki 3 jou, depi w bezwen aprann fè reklam, epi se entèvenan se Tonton Bicha, Tonton Bicha pral montre tout moun ki bezwen fè reklam antre nan domèn piblisite a, se Royal Oasis, le 2, le 9 avèk le 16 jen, e antre a se 50 dola ameriken pou 3 jou yo, tout moun ki bezwen patisipe nan seminè sa a, rele nan 49 39 32 33. Seminè Tonton Bicha, 3 jou de fòmasyon, pou moun ki bezwen aprann fè piblisite, rele kounya nan 49 39 32 33. Stéphanie Toby. Naïka! Limena Biblen, m ap tann ou. Tout moun ap poze kesyon kisa ki koz manman Gazzman te mouri. Wè. Wi. Tout moun ap poze tèt yo kesyon sa. Gazzman annik mete yon jip epi l fè madanm nan fè kè manman mouri. Wi. Yon jip li mete wi. Sa son bèl rad li. Nan albòm prensip la. M wè li, son bèl rad li. Wi. Men non, manman an pa t konnen w te nan nivo sa. Li pa kilti ayisyen, men anpil moun aletranje yo abiye konsa. E pa sèl ekosè, ban m pale w. Man, si manman fè sa rizèz ki nan kò l pase papa Gazzman te konn met jip. Pa di madanm nan rizèz. Papa Gazzman te konn met jip tou? Sa m pa t konnen. Wi. Sa m pa t konnen, wi. Non, li te konn fè met jip la. Wi, li te konn met jip. Non, pa vre, paske gen de manman, papa gen dwa ap fè yon bagay sa l te ye a. Tankou wè manman Stéphanie. Manman Stéphanie, se yon ansyen fanm nan pitimi li ye. Men l pa ta renmen Stéphanie vin menm jan avè l, li leve l byen. Ou konprann? Enben se menm jan tou l pa ta renmen pitit a. Papa Stéphanie gen yon pitit Dèlma 33. Wi, timoun Dèlma 33. Ki non l? Ou sonje non l? E li rele. Ou pa konnen, Maëva. Bon, ok, nan, wi, wi. Non, n ap jwenn non, n ap jwenn non. Maëva, wi, wi. Sa vle di sa son pitit Bisous, petite sœur. Wi, mwen, wi. Èske manman w konnen? Li konnen. Ah, enben, ok. Sa vle di, manman, papa Stéphanie ap grennen pwent li gon timoun Dèlma 33. Li pa t ap di nou sa, men nou mennen ankèt la, nou konnen. Non, men se pandan li okipe l, wi, k fè l fè. Ban nou bravo pou papa w pase. Wi. Li te ka pa okipe. Li te ka pa okipe. Si Mazora ka pran pa l la. Wi, m pran pa m nan, wi. Okipe pitit. Okipe pitit. Gade fresh la gon pitit nan Dèlma 89, li pa okipe. Li pa okipe. Wi. Ti pitit la rele Papoulout. On fanm ki konnen l gon pitit. Wi, wi, wi. On fanm ki konnen l gon pitit deyò. Wi. On fanm ki konnen l gon pitit, papa pa okipe, rele nou. Depi w konnen gon atis ki gwòs ou, li pa okipe timoun nan, rele m kounya 48 48 65 65 pou n lage zen an pou li. Ou pa ka atis ou pa okipe timoun. Wè mwen menm, wè mwen menm, gade, 48 85 87 14. Wi. Rele m. Wi. Epi gade, wè Instagram nan? Wi. Jean René Céa. Fini. Epi gade m ap moutre w. Fini. Wè. Nèg la pa okipe pitit la, voye di nou sa nou baleye l la. Baleye l. Wè. Pou m konnen si mechanste sa p ap fini. Gon ti pitit ki rele Melissa. Manman Melissa voye nimewo a pou nou. Voye nimewo a. Voye lay si moun nan foto a pou n avili Izolan la. Fantom, Fantom chaje tou, men mwen l okipe pa li. An l okipe pa li. Fantom chaje. Wè, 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 wè. Pouchon di bèje pa l la nan mòn Laza, nou konn sa deja. Wè. Yes. Shabba gen youn Lenbe. Wi. Ok, pa gen pwoblèm, wè. N ap swiv Sweet Micky nan festival konpa, m wè l toujou au top de sa forme. Wi. Sa e meyè prestasyon se Micky. Wi. Prestasyon. Pase Disip pa jwe non, ni Nu Look. Wi. Yo pa jwe, yo pa jwe. Yo pa jwe. Micky pran tout tan nèt. Nèt, wi. Ou konnen prezidan. Non, li gen enèji. Li te fè yon bon tan kanpe, li tounen l gen anpil enèji sou li. Non, pa gen anpil enèji. Si Micky pa t gen enèji, Sofia pa t ap gwosè sa. Li pa t ap gwosè sa. Li pa t ap gwosè sa tou. Anpil enèji. Se sa e pa enèji ankò. Ok, m ban nou legen. Tout moun ap poze kesyon kisa ki koz manman Gazzman te mouri. Wè. Wi. Tout moun ap poze tèt yo kesyon sa. Gazzman annik mete yon jip epi l fè madanm nan fè kè manman mouri. Wi. On jip li mete. Sa son bèl rad li. Nan albòm prensip la. M wè li, son bèl rad li. Wi. Men non, manman an pa t konnen w te nan nivo sa. Li pa kilti ayisyen, men anpil moun aletranje yo abiye konsa. E pa sèl ekosè, ban m pale w. Man, si manman fè sa rizèz ki nan kò l pase papa Gazzman te konn met jip. Pa di madanm nan rizèz. Papa Gazzman te konn met jip tou? Sa m pa t konnen. Wi. Sa m pa t konnen, wi. Non, li te konn fè met jip la. Wi, li te konn met jip. Non, pa vre, paske gen de manman, papa gen dwa ap fè yon bagay. Li te ka pa okipe. Li te ka pa okipe. Si Mazora ka pran pa l la. Wi, m pran pa m nan, wi. Okipe pitit. Okipe pitit. Gade fresh la, gon pitit nan Dèlma 89, li pa okipe. Li pa okipe. Wi. Ti pitit la rele Papoulout. On fanm ki konnen l gon pitit. Wi, wi, wi. On fanm ki konnen l gon pitit deyò. Wi. On fanm ki konnen l gon pitit, papa pa okipe, rele nou. Depi w konnen gon atis ki gwòs ou, li pa okipe timoun nan, rele m kounya 48 48 65 65 pou l lage zen an pou li. Ou pa ka aksepte pou pa okipe timoun. Wè mwen menm, wè mwen menm, gade, 48, 85, 87, 14. Wi. Rele m. Epi gade, wè, wè Instagram. Wi. Apre sa, Les secrets de la publicité, se yon seminè de fòmasyon ki 3 jou, depi ou bezwen aprann fè reklam, epi se entèvenan se Tonton Bicha, Tonton Bicha pral montre tout moun ki bezwen fè reklam antre nan domèn piblisite a, se Royal Oasis, le 2, le 9 avèk le 16 jen, e antre a se 50 dola ameriken pou 3 jou yo, tout moun ki bezwen patisipe nan seminè sa a, rele nan 49 39 32 33. Seminè Tonton Bicha, 3 jou de fòmasyon, tout moun ki bezwen aprann fè piblisite, rele kounya nan 49 39 32 33. Stéphanie Toby. Naïka! Limena Biblen, m ap. Sa l te ye a, tankou wè manman Stéphanie. Manman Stéphanie, se yon ansyen fanm nan pitimi li ye. Men l pa ta renmen Stéphanie vin menm jan avè l, li leve l byen. Ou konprann? Enben se menm jan tou l pa ta renmen pitit a. Papa Stéphanie gen yon pitit Dèlma 33. Wi, timoun Dèlma 33. Ki non l? Ou sonje non l? E li rele. Ou pa konnen, Maëva. Bon, ok, nan, wi, wi. Non, n ap jwenn non, n ap jwenn non. Maëva, wi, wi. Sa vle di sa son pitit deyò. Bisous, petite sœur. Wi, mwen, wi. Èske manman w konnen? Li konnen. Ah, enben, ok. Sa vle di, manman, papa Stéphanie ap grennen pwent li gon timoun Dèlma 33. Li pa t ap di nou sa, men nou mennen ankèt la, nou konnen. Non, men se pandan lè li okipe l, wi, k fè l fè. Ban nou bravo pou papa w pase. Wi. Bon, move, papa. Ou menm e ou las ou gen, ou manje rès chat ou menm. Se yon las ou gen sou lestomak ou. Bon grip deyò a monchè. Bon, ribrik Stéphanie an, oh, ribrik Stéphanie an, moun ki pral pote l pou nou la, se kilti la. Akatepeng boutik, mezanmi, de ou bezwen abiye serye. Wi, Akatepeng boutik. E, men Stéphanie, bay li non. Apre sa, gen Paradis Studio de Beauté ki nan konplèks Ariza, de ou bezwen bèl, ou bezwen fè zong ou bèl, pèdiki, maniki, epi piki. Apre sa, gen Maurice Communication, de ou bezwen anbreye bouch ou bezwen pale byen. Oh, seminè Maurice la, mezanmi. Maurice! Maurice Communication. Rachel!